Salut tout moun. Ankò yon fwa m salye nou ankò, m tounen pou yon lòt videyo, ok. Videyo sa espesyalman jodi a se pou youtubè yo, ok. So youtubè yo, m vin avèk yon lòt astis pou nou. M chache e m twouve, ok. Gen anpil nan nou ki konn wè de kontni sou YouTube nou konn anvi itilize, men nou pè pou nou pa pran sanksyon nan men YouTube. So, aprè nou fin gade ti videyo sa, m kwè n ap san pwoblèm e n ap konn tout fason pou nou fè pou nou pa pran restriksyon YouTube yo, pou nou pa pran nan e pou nou ka respekte tout règleman yo nèt. So pou YouTube pa gen pwoblèm avè nou, pou l pa met restriksyon sou videyo nou, pou l pa bloke chanèl nou, ok. Byen fasil, m pral montre w kijan ou ka itilize yon kontni ki sou YouTube deja, ok. An nou pati. M ale nan YouTube, m pral tcheke yon kontni, ok. Ban m pran pa egzanp, ban m tcheke pou m wè pa egzanp, e instrumental, instrumental, ok. M ap tcheke instrumental. Lè m tcheke instrumental la, nan ba de rechèch la, n ap wè adwat la, adwat, n ap klike adwat kote nou wè, e kòm m te ka di sa, kèk ti ba pase la, m ap klike sou li pou nou wè. Nou klike sou li. Yep, n ap klike sou li. La, li ba w search filter, ok. Kounye a, kisa w pral fè? Ou pral klike sou Creative Commons, ok, Creative Commons. Ou klike sou Creative Commons, l ap seleksyone konsa, epi w ap aplike, w ap klike sou aplike. Ok, sa vle di tout lis videyo sa yo w ap gade la, tout lis videyo sa yo, ou ka itilize yo san pwoblèm. Ou ka itilize yo sou chanèl ou, si w bezwen mete anba videyo nan background, ou anba videyo yo, lè w ap fè videyo, ou ta renmen mete bèl ti son, ou ka itilize tout videyo sa yo, ok. Ou ka itilize yo san pwoblèm. E se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a, jis pou nou te ka wè kijan nou ka itilize de kontni. Sa vle di, ou ka chache nenpòt bagay, so se fè sa m di w fè a, epi pou w ka mache, pou YouTube pa ba w okenn sanksyon zanmi m, ok. M swete w abòne ak chanèl la deja si w te renmen ide a, ban nou yon like, pataje videyo a avèk zanmi w. N ap wè nan yon lòt videyo ankò konsa. Tchaw!